Sa w gen la, Dan? Dan, sa w genyen? Maten an, mwen pase bò magazen an anba, patnè k ap vann nan di m yo resi kenbe vòlè a. Li di m se mennaj mwen arete. Yè swa wi, Big. M pa konn sa pou m fè. Mwen santi m antò. Oh, kisa? Ah, sa fòkè. Wè, Dan, e sa m t ap di w la wi. Fò m pase nan prizon an maten an wi. Sinon, m p ap janm anpè love. Fè sa pito apre lekòl, Dan. Mèt, pèmisyon. Elèv, Johnny fèk mande pèmisyon. Tann li vini, oke. Mèt, tanpri, mwen bezwen lijan wi. Elèv, mwen di non wi. Oke mèt, ou bezwen konnen? Mèt, mwen gen règ mwen. M bezwen soti an ijans. A, elèv, ou pa t bezwen di sa konsa nan sal la. Ale non. Johnny, men mwen wi cheri. Oh, sa k fè w pran tan konsa cheri? A, mèt la pa t vle m sòti. M di l m gen règ mwen nan mitan klas la. Lè l kite m sòti m pa konnen. Oh, cheri, w ap enpresyone m bebe. Waw, ti kè, ou k tout moun sa. M renmen w bebe. Humm, m te vle jis vin kote w bebe. Bebe, m te jis vle w vin la paske m santi saliv mwen sèch depi m maten, tankou ti potovi k pa jwenn manje. M kwè se saliv ou ki medikaman lèv mwen bebe. Johnny, fò m fè gwo sakrifis la jis pou yon bizou, kounya si yo jwenn nou la, yo ka tou mete m deyò wi. Bebe, pa di sa, m toujou di w sa rele Sakrifis nan vrè lanmou. Mesye, m konprann nou, men sa w di a enposib, oke. Mesye, li pa gen moun nan Pòtoprens non. Lalwa rete lalwa, oke. Li te vòlè, fòk li peye pou sa l te fè a. Men, nou pa ka fè yon lòt aranjman? Oke, 3000 dola, si w vle demwazèl la met pye l deyò. Men se twòp! Mwen deja di w li pa gen fanmi. O, se pa mennaj ou li ye, degaje w. Epi tou, pa pale sa fò non. Hum, se an patizan m fè sa pou ou wi. Non, mwen se jis yon zanmi pou li. Sa poko gen yon semèn. Oke, antouka, mwen fin pale. Mèsi dèske w pase. Ou ka vin wè l la lè w vle, depi lajan w prè. Men, fò w fè vit wi, paske apre yon mwa m ap transfere l nan lòt prizon. Waw, toujou bèl. Bonswa Dalounda. Bonjou Philippe. Humm, ou plis ke bèl. Waw, san manti, m anvi chouchoute w, kontanple w, pandan tout jounen an nèt. Mwen menm, m anvi di w pandan tout jounen an ke tout efò w ap fè yo se an ven. Dalounda, tanpri, m gon emosyon pou ou ki pa janm desann entansite l depi lè je m te tonbe sou w pou lapremye fwa. M pa vle renmen avè w sèlman pou w jis mennaj mwen, men m vle w reprezante lavi m tou. Dezole, yon sèl lavi m genyen e se sèl pitit fi m nan. Oke, ann kite zafè koze sa. Nou ka pale de yon lòt sijè? Wi, Philippe. Dalounda, mwen renmen w anpil wi. Mwen menm tou wi, Philippe. Yes! Je le savais chérie. Ou vle antre nan vi m bebe? Kòman sa avè w la? E anplis, m te ka rayi w Philippe. Antouka, Bondye ban m yon kè pou m renmen tout moun tande. Ah Dalounda, serye tanpri. Darline, ou gentan rantre? Pola chérie, Men mwen wi, men m rive. M grangou. Pa enkyete w, m gentan prepare yon bon ti diri kreve a pwa kongo pou ou ansanm avèk yon ti sòs lanbi byen pwès jan w renmen l lan. O, mèsi Pola. Ou gentan fè bouch mwen ap kouri dlo san m poko wè l. Pola mèsi anpil, koz ou toujou la pou mwen nan jou sa yo. Si w pa t la m pa konn sa m t ap fè. Pa enkyete w pitit fi m, m se yon manman tou, m konn tout sa yon pitit bezwen. An palan de sa, kilè w ap montre m pitit ou a? Bon, depi l vle, w ap ka wè l wi. Bon, pou lemoman la l pa tèlman gen tan non, paske se filo l ap fè, li nan preparasyon egzamen. Ebyen, se jèn gason? M panse se yon timoun piti wi. O non, se yon jèn gason ki gen 17 an wi. Salye l pou mwen, di l li gen yon sè, koz ou tankou yon manman pou mwen. Mèsi Darline. Cheri, m ap vin lakay ou nan semèn sa wi. W ap fè m ri wi Johnny, ou byen konn papa m t ap devore w anndan bout kay li an. An, ou pa kwè m cheri, w ap resi wè kote mennaj ou gen kouraj. Non cheri tanpri pa vini, pa tante lenposib. Ok bebe, si m ta vin lòt bò a, sa w t ap ban mwen? Tout sa ou mande bebe. Yes baby humm M ap rive sou nan semèn sa vre wi bebe. M konprann ou Dane, men poze sanw non pouw ka jwenn yon solisyon. Wi Lovens, men kote m pral jwenn 3000 dola sa pou m bay? Epoutan, sa fè yon semèn mwen gen 500 dola pou m bay nan kay mwen te ye a, mwen pa ka jwenn li. Ok big, mwen gen yon solisyon pou ou, men li pa fin sur a 100% non. Ah wi, epa w koumanse pale. Salut Lovens. Yon ti travay pou ta jwenn wi Dane nan mwa sa. Ah wi se vre, men yo pap janm peye m 3000 dola avan yon mwa. Sa vle di ke mwen pap janm gen chans libere Rosa. E si yo transfere l, li ka pase plis ke 6 mwa anndan prizon. Ok, banm di w Dane. Kòm Darline se zanmi nou, ou ka pale avè l jis pou l fè papa l ta gade si l te ka ba w yon ti djòb nan bar li a. Wi, s on bon ide wi, m ap priye pou Luc tande Darline sèlman. Pa enkyete w, m konnen w ka jere ti Saïda. Yes, fè m konfyans. M ap bat pou m retni m pou yon 30 minit lòt bò a. Konsa w ap gentan jwenn tan pou w manje Darline byen manje ban mwen. Men, sa w ap fè menm Ida? W ap pran pòz ou sou oubyen? Ah, m pa konnen Ida. Se pwofesyonèl ou ye. Men sèl bagay Ida, fò m bon sou Darline nan semèn sa vre wi. Hum, pou mwen, sa s on chans an nò li ye. Antouka, Darline di m konsa si m gen kran vini, mwen ka mande l tout sa m vle. Oh, se vre? Se ap jou pa w wi Johnny. Pwofite l o max. Pa enkyete w Ida, m pral fè Darline chante brik kolibri, brik kolibri, wosiyòl manje kowosòl. Woulo, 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 n ap desann nan vil Pòtoprens, Darline tonbe nan bwa. Darline, kijan w ye? M kontan wè w wi. Ah, ti vwa sa m konnen l wi Dane, ou vle yon bagay? Ah wi Darline, mwen bezwen yon èd nan men w wi. Sa w genyen Dane, depi m kapab m ap ede w. M bezwen yon ti travay an ijans wi, paske m gen yon zanmi m ki nan prizon, aprè yon mwa y ap transfere l, si m pa ede l, m p ap janm wè l ankò. Ok, m konprann, men m pa gen travay non. Non, nan ba papa w la wi, mwen vle pou w pale avè l pou l ka anboche m. Mwen prè pou fè plizyè travay ak lè siplemantè pou m ka byen touche. Ok Dane, m pral gad sa m ka fè. Tanpri, eseye konvenk li, paske si m pa reyisi libere l, mwen p ap janm ka padone tèt mwen pandan tout rès vi m. Jezi, pou di mwen ki koupab oubyen peyi. Senyè m poukont mwen papa. Depi lontan, m voye gras ou sou mwen. M pa santi m ap viv, poutan souf mwen poko koupe. Senyè m pa santi m moun, poutan m sou de pye m. Mwen konnen mwen merite sa Jezi, men si ou ta ofri m yon dezyèm chans, mwen t ap pran yon lòt chemen. Papa? Wi Darline. M gon bagay pou m di w wi papa. Piga w di m se zafè mennaj non, m ka tou depatcha w devan m la wi Darline. Non papa, se jis yon zanmi ke m genyen. Kisa? Zanmi? Sa vle di w renmen l? Pa di m se sa m panse a Darline. Men papa, m ap pale avè w pouki w pa koute m? Se premye devwa w antanke papa. Ou toujou mete jalouzi devan ou menm. Se jis m gon zanmi ki gon ijans e l vle yon ti kote pou l travay pou l rantre yon ti kòb avan yon mwa. Darline, ou genlè fou. M pa janm peye anplwaye m yo avan mwa non. Non papi, ou ka peye l nan mitan mwa. Se yon ijans dad, tanpri ede l. Li vle touche 3000 dola papa. Darline, demaske w devan m lan avan mistè bèdjè w, sa w ap di la? 3000 dola? Pa gen moun ki touche kòb sa nan travay mwen menm. Papa li di m li prè pou l fè plizyè tach ak lè siplemantè. Oke pitanm, fason w ap pale m nan la, li gèlè gen yon ijan vre wi. Men, li pa fasil non cheri, di si l vle sa, l ap youn nan sèvè mwen yo, pou 3 zè jiska 7 è diswa. Epi a 7 è, l ap netwaye tab yo e ranje lòt trik pou ba la ka fonksyone nan demen maten. Epi a 8 è, kesye yo ap ba l kont randi pou l ka fè bilan jounalye bar la jiska 9 è diswa. O papa, tout bagay sa? Darline, m fini oke, si l vle l, la vin kote m. Pitanm o, m bliye yon bagay nan bar la, m ap vini kounya. O, kounya m sonje sa. Bon, nan lavi sa, sanble moun ki gen volonte yo vrèman pa janm fasil pou yo jwenn sa yo bezwen. Èske se Bondye ki mete l konsa? Oubyen se moun ki gen bon volonte yo ki pè pou yo oze yo ou lanse yo dèyè sa yo bezwen an? Ouf Jezi, m pa konn sa m ta bay pou m ta retounen tan jis pou m di Darline kijan m renmen l. Pafwa, m santi li resanti menm bagay la pou mwen tou, men gen de lè, se kòmsi m santi ke li p ap janm ka dakò pou m ta antre nan vi l. O, e kòmsi m santi gen yon moun bò pòt la. Manman, se ou manman? Manmi, ou vini? O, e pa manman m non. O, se yon lòt moun ki te bò pòt la. M rive deyò a, m pa jwenn okenn moun. Poutan, mwen si a 100%, m santi yon moun te bò pòt la. Sanble se Dan wi ki ap fè jwèt sa avè m. Bonswa madam. Bonswa. Sèvi m yon diven tanpri. Ok, ou ka chita wi. O Bondye, gad kòman m sezi. M kouri nan wout la pa fòs wi. Bon, si m te kite Lòvens wè m devan pòt li a, m pa t ap menm ka leve pye m pou jan m sezi. Lòvens di li renmen m anpil. Mwen tou m apresye l. Li gen respè pou moun. Li saj e m renmen sans de l'humour li genyen. Men m dezole pou li paske yon bagay konsa p ap janm rive. M p ap twonpe Johnny menm pou yon segonn paske m kwè nan li e l p ap twonpe m tou. Pitanm o, m poko janm sezi konsa non. Chalda fèk rele m, li di m gon jèn demwazèl ki soufri maladi foli ki antre nan bar la k ap fè bri, jigote ki pa vle ale. Bon, fò m al nan bar la wi, oke, m ap vini kounya, ret la. Ale non papa, fè pridan. O, papa, se ou? Ou gentan retounen? Bonswa cheri, sipriz! Johnny, apa w vini vre? O, ou gen chans wi! Papa m fèk sòti la. Bon se si w te kwaze avè l nan salon an, sa w t ap fè Johnny? Sa pa t ap rive, Daline. M gen plis ke 30 minit m ap tann papa w soti jis pou m ka rantre. Oke? Ki bò l al la? Mwen wè l bwote machin li wi. Li al nan bar li a, chita non Johnny. Waw bebe, bouch ou pa janm p ap fè m si lalang. M konn sa w ap chèche, mayè. Waw, epa w fin konprann mari w. Bon Shelda, tout pale m pale ak demwazèl la, foli la pa vle desann non. Bon, m pa konn sa pou m fè, ajan sikatri yo prèske rive. Nou pa ka bèl tankou m. Bann madigra. E ou menm vin pale w vin bon kout kouto. Ou pa wè Shelda, mwen te di w se pa yon sèl fèy li pèdi sèlman, se tout pyebwa nèt wi li pèdi. Bebe, ou te pwomèt mwen depi m vini, m ka mande w sa m vle wi. Wi, e alò? Vin jere m anndan chanm nan. M tèlman t ap tann moman sa. An, e vre? Ann fè vit bebe, nou pa gen anpil tan non. An, e konsa Johnny? Ou pran m pou esklav seksyèl ou, pa vre? M renmen w Johnny, men pa panse m prè pou m fè nenpòtekwa pou ou nan yon move kondisyon. An ou vin la, ou pa menm sonje mande m si m byen, pou n pale de sa n swete nan lavi a, pwojè n tousa, epi se jis absans papa m ou bezwen pwofite pou vin kouche m, jamè cheri. Johnny, ale tanpri, avan papa m vin jwenn ou la. Bebe, ou fè m wont wi. Poukisa w ap di tout bagay sa yo? Johnny, ale oke? Bebe, tanpri. Shelda, m ap vini. M pral fè yon bagay lakay la kounya la, an ijans. Lè moun sant psikyatri yo vin la, w a sone m, oke? Bon, sezisman sa pa senp non. M sonje m te konn wè tifi sa avèk kòk zepon fè Daline nan. Plizyè fwa wi, lè lekòl lage. Bon, se ka si yon plan wi yo mare ansanm pou yo depilfare Daline ban mwen. Men, si m ta jwenn misye lakay la, m t ap tiye l epi aprè m bay tèt mwen la lapolis. Sanble, bon, e sa wi, sanble se yon plan vrèman yo fè. Darline, kot ti bway la? Li te la wi, pa di m manti. Non papa, pa t gen moun la depi lè w ale a. Se nan salon an m te rete sèlman. Bon, se nan salon an rete sèlman epi m jwenn ti baryè devan ret ouvè, poutan m te fèmen lè m ta prale a. M pa konnen papa, pa t gen moun la. Oke Darline, pase w nan chanm w al etidye. Oh, e pa Darline pran m pou pwason fri? Hum, li dwe panse li te fèt anvan m. Bon, li gen chans wi m gon lòt plan. Sinon, m t ap debaba l avèk yon souflèt. Bon, m konn sa m pral fè wi. M pral fè w peye pou frekan. E w p ap janm oze fè plan sou do m ankò. Alo patwon, ajan sikatri yo vini wi. Ok, mèsi Shelda. Pase mwen tèt la non. Wi, alo? Ok, retire telefòn ou sou spikè paske m gon bagay trè enpòtan pou m pale ansanm avè w. Ok? Ok, men sa w ap fè pou mwen. Fè an sòt ou redije yon rapò sou demwazèl la ki nan bar mwen an, sa k ap pran pòz foli l la, pou obsèvasyon l pandan yon mwa. M ap peye w 500 dola pou sèlman sa, ok? Ou ka otorize vizit parantal li nan sant lan, pa gen pwoblèm. Men, ou dwe mete l nan sant lan pou yon mwa, ok? Tanpri. Byen antandi, n ap fèmen l nan sant sikyatri a pandan 3 mwa.